Saint-Louis Joseph. Mwen se yon antreprenè. Jodi a, m vin prezante nou yon videyo ki pale de kriptomonè. Se nan kad yon challenge ke Crypt Haiti lanse pou fete premye anivèsè li nan dat 11 mas k ap vini la. Kad prezantasyon sila a, m vin ede nou sezi kisa kriptomonè a ye, ki enpòtans ak avantaj li, e kijan blockchain ka kontribiye nan yon pi bon Ayiti. Kriptomonè se yon lajan nimerik, kidonk li pa egziste sou fòm fizik menm jan ak pyès monnen oubyen lajan biyè. Se yon lajan nou ka itilize nan telefòn, laptop ak tablèt nou atravè yon bous elektwonik. Men kèk enpòtans ak avantaj kriptomonè yo genyen. Premyeman, yo otonòm e endepandan. Sa vle di, kontrèman ak lajan tradisyonèl yo, lajan kripte yo pa depann ni kontwole pa okenn ògàn santral. Kidonk, nou ka jere tranzaksyon yo pou kont nou, san n pa oblije gen yon kont an bank. Dezyèmman, yo se yon aktif finansye nou ka envèsti pou nou rive fè anpil pwofi alavni. E twazyèmman, yo byen sekirize. Paske, kripto yo kreye apati de yon teknoloji ki rele blockchain. Lè yon tranzaksyon achte oubyen vann ap fèt, se li menm ki la pou estoke ak sekirize done tranzaksyon an. Yon blockchain se yon teknoloji yo itilize pou estoke ak transmèt yon seri enfòmasyon nan transparans, sekirite ak otonomi. Kidonk, blockchain nan se yon baz de done ki gen istorik tout echanj ki fèt ant itilizatè li. Blockchain nan, gras ak karakteristik li yo, kapab kontribiye nan yon pi bon Ayiti, nan sans ke li kapab revolisyone sistèm ekonomik nou an ak fason nou fè echanj yo. Mèsi tout moun! Abone avèk paj Crypt Haiti a sou Facebook ak YouTube, epi ekri CJ02 nan yon kòmantè pou w kapab vote pou mwen.